Paska pran prizon. Yo lage l nan penitansye. Paska tande pòt lan frape. Lè l al ouvè, li wè e chèf polis yo ki te kanpe devan. Ou ka ede nou? Mesye, demwazèl sa rele lapolis, li di ke w boule l. Boule l? Lè Paska gade Samy, li wè menm mache l pa t ka mache byen. Misye sezi, li pa t konn bagay konsa. Enspektè polis lan Dekòs bay lòd pou yo arete Paska. Ou p ap di anyen? Ou p ap defann mwen? Paska mande Samy si l p ap di anyen pou li, si l p ap bay verite. Lè Samy wè yo arete Paska vrèman, li sipliye enspektè a di se manti l ap bay sou li. Samy al nan komisarya a. Li mande enspektè Dekòs pou l libere Paska. Enspektè a pa t dakò paske l vle yon bagay an echanj de liberasyon Paska. Paska tou ret nan prizon an. Kounye a, Paska anndan penitansye. L ap kriye pou sa l te oblije fouye tèt.